men men lan peyi m mwen prale, kòb moun pa ta enterese m. Bouzen an di m pran 500 dola l. Epi l fyè pou l di pawòl la. Si m pran kòb nou mwen menm, e pou m pa pase rès desanm nan pou fiyèl mwen pete. Men si m pa t pran l, tann replik. Yon moun ansent, doktè pa vle m fè kòlè, doktè pa vle m kriye, tansyon m ba, moun sa yo sòti pou yo touye m. Dat y ap fè koze sou do m sou entènèt lan, dat y ap di koze sou do m sou entènèt lan, m pa janm. M pa janm reponn yo. M pa janm reponn yo. Kounye a yo met tach vòlè sou do m. Yo met tach vòlè sou do m. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. E m pral moute bis m pral Ayiti. Doktè pa menm vle m fè bagay ki lou trajè. M mèt pèdi pitit mwen an. M pral kay manman m pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m pa jwenn jistis mwen. Franchman. Yo, ou ta still moute live, kòmsi l ap esplike moun entènèt vi prive w men. Yon bagay rive w, moun yo di kaka, ret nan silans ou, reyaji. Ou dwe reyaji bro. Ou pa ka kite moun entènèt ap di w nenpòt kaka men. Ou konprann? Reyaji an silans. Kelly, li te, tande Kelly, tande Kelly, li te ka monte l kriye l pale, men Yeah. pale li blese l, fè sesi, bon sa son lòt bagay ki ogmante l ankò, èske w konprann sa m di w? Ah, kite, kite non, kite, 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 kite la wi, li di, li di m blese l, sesi, sela, men kòmsi li di m blese l, sesi, sela, fò l reflechi sa l fè an, yeah, yo, antouka. Antouka bro yo, m pap baw manti menn, m pap baw manti. Move sansasyon pou mwen. Move sansasyon pou mwen bro. Bro, Djoulie, Julia Milova an afè ak Kelly. Mwen menm, m pa pral reyaji pou Widiana. M pa pral reyaji, wè, pandan se tan m ap pale avèw la, kouto a blese m. Lè m pran kouto a nan men Widiana, kouto a blese m bro. M pa pral reyaji pou Widiana. Men Djoulie avèk Milova an afè ak Kelly. Sa se klè. M pa nan dosye Milova avèk Venus nan. Ann pale de Widiana. Bon, al pran madanm ou pale avèl. E si l fè yon bagay, se ke moun ki an tò a just e eskize yo, epi pran madanm ou konsidere w se Yo, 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 move sansasyon. Kounya la, kounya la, manman m ta tande Kelly nan prizon. Pa gen dlo ki tap lave ke l tiye Widiana, manman m tap tiye tèt li menm. Hein? Manman m tap tiye tèt li klè. Yo! Yo man! Ou pa konprann sa map di w nan non man. Ou pa konprann non. Men Widiana la, men, men mande l lè l tap vin Sendomeng la, mande l sa manman m te di m menm. Manman m di m e de grenn je l li vin avè la. Kounya manman m ta tande nouvèl m tiye Widiana, Widiana pran kouto li li mete anba trip li, li pike tèt li pou kòl, kounya la e Kelly k tiyel, pa gen dlo k tap lave depi ki ta annik vin pranm la bro yal avèm, epi m avi bro. Bro, sa w konnen fò fè, e al chita, bwè dlo, reflechi poze w pou madanm ou, pale avèl, repanse bagay yo, met presyon sou madanm ou, fè mache Yow! sou epi kontinye viv epi pa fè lach sa pou moun pou gade relasyon just pou moun. Konn kote relasyon ka ale moun pa bezwen lach konsa. Konn sa w gen nan men w konn sa w pa genyen. Epi moun te live li di ok. Kelly bad li Kelly sesi Kelly. Li annik gade l kòmsi, bon, premye aksyon w ban m. Mete tèt ou sou epòl mwen. Fason pou m touche kay ou. Paske m pral pale avè w, m pral di w e kijan bagay yo pral fèt, e kijan m pral jere sa. Yo, Widiana, se manda raje, se Widiana woule atè, bagay yo. Yo. M pran, ou wè, e ba, e wè, gade wè, depi sou sa, depi sou sa fò l te pran egzanp. Imajine w, ou fout mwen yon kou, epi m pran tèt ou, m mete sou epòl mwen, m mete sou epòl mwen, epi m kenbe w. Baz, fò w pran fòs sou mwen, apre sa menm m pral pale avè w, m pral di w men kijan m pral jere bagay yo. Ou konprann? Ou konprann? Ok, madanm ou, pou moun ap trete l vòlè, se pa vre pou pran plezi nan sa, Yo ka di leve sa mo yo sou vle, bouch mwen. yo pou yo. Yo ka di sa yo vle. Yo ka di sa yo vle min, kounye a ou pral reyaji ou menm. Gen plizyè fason ou reyaji. Dat medam sa yo ap digonem, yo bay tout manti sou dom, yo moute tout fim sou dom, kounya yo rive nan dènye limit yo, yo rive nan dènye limit yo. Gade wè, se lè gon grenn bagay pou fè, paske ou pa banm valè, si w te banm valè, ou konn sa w tap fè? Ou konnen m gen m la, m son bwa, m son fòs dèyè w baz. M pa tap janm kite, m pa tap janm kite Djouly avèk, avèk, avèk kaka yo bay pou moun yo ap, ap ranse avèw figi w konsa baz. Met tèt ou sou zepòl mwen kalme w. Kalme w baz. Se sa m di w kalme w. Ou ban m yon kou m pa okipe w, m met tèt ou sou zepòl mwen. Kounye a lè w moute entènèt la ou di m ba w kou kòmsi moun yo pral panse kòmsi poutèt Milova te di w sa, poutèt ou vòlè l vle m bat ou paske w se yon vòlè. E sa yo pral panse menn. Yo pap yo pap Ou anvi pran konsyans kounya a? Si m pran konsyans, konsyans pou kisa? Ou anvi pran konsyans? Konsyans pou kisa? Sa m te fè w pa fè m pale tande. Konsyans pou kisa? Nan pwoblèm mwen, ou konnen m fè w presyon, ou wè m ap sivoke Kelly an konsènan ou menm Kelly yon moun ta di w vòlè ou Kelly Kendy Luc sa m konnen an. Li di konsa l fè w presyon baz. Mwen m kwè Widiana tonbe atè a, m kouri al pran nan valiz mwen m kouri. Ou pa pè ou pa krent. Malgre w wè m ap sivoke. Ou pa pè ou pa krent. Ou pa pè ou pa krent.